kontribye pou yo retire lavi l. Mwen mande benediksyon pou yo, ke Bondye pwoteje yo. Mwen tande ke nan radyo yo di se kidnape yo ta pral kidnape nou, nou t ap fè rèd. E ni mwen menm ni mari m, nou te gentan konsanti, depi nou sibi nenpòt ak kidnapin, n ap rete sou. Se youn nan fason k fè nou pa t ni kouri, ni fè anyen. Lè moun yo vini, ap vini sou nou, m just di mari m, ah, jodi a yo kidnape nou. Epi mari m di, ebyen pa gen chwa, n ap ret tann pou nou wè sa y ap fè. Men machin, pa t gen machin ki t ap kouri, pa t gen moto ki t ap kouri, anyen. Lè m di ke m pral pote yon demanti fòmèl pou m di ke se pa t yon kidnapin, se te yon ak ki te gentan premedite, gen yon kòlèg ki di ke non, yon konfrè, alò, konfrè mari m ki di ke non, pa lapèn pou m pral di se te yon bagay ki planifye, jis kite vèsyon kidnapin nan pase. Donk, mwen, nan demen maten, mwen resevwa yon apèl ki di mwen, m tande w ta pral pale nan radyo, o gen chans moun ki t al pale nan radyo a pa t di, alò asistant klinik lan te ale nan maten sa. Li di w gen chans moun nan pa t pale anyen, dayè nou konn kote w rete, nou konn kay ou, e nou konn tout aktivite w, fè kaka la ou wè nou ba w chans, nou ba w chans. Ou fè kaka la pou wè sa k ap rive w. Epi, m pa menm di anyen. Li fè tout jounen ap rele. Atèl pwen mwen anrejistre l, mwen ekri pa pran l pou nenpòt moun pa t pran apèl la. Li voye tèks tout lè ke mwen evakye a mari m pou m al chèche solisyon Sendomeng. Li di m tande w Sendomeng pa gen kote w ye, nou p ap ka jwenn ou. Ah bon? Kèlkeswa kote w ye, n ap jwenn ou. O aktyèlman la nou gen yon pikòp blan ki pake nan antre lakay ou. Si w vle w ka voye moun vin gade. Nenpòt kote w ye a, n ap jwenn ou. O nou ba w chans kounye a se si w fè tenten w ye, bagay sa yo. Ou pa t gen chans pataje enfòmasyon sa yo avèk dcpj, avèk lapolis? Wi, wi, mwen te gen, bon, okontrè li ban m pinga pou m pa di dcpj sa. Li di m ke, e si w di lapolis sa, ou di nenpòt ki moun sa, w ap wè sa k ap rive w. Men mwen gen yon lòt zanmi nou ki te fè m jwenn yon ajan dcpj ki te vin pran plent yo pou mwen kote m ye a paske zye mwen te frape, li pa t ka ouvri, m pa t ka vrèman sikile. E se yon vwa ke w idantifye? Se yon vwa ke w idantifye? Non, mwen pa idantifye l. Moun nan bay yon vwa, yon aspè yon moun ki, m kapab di yon moun ki nan bandi. Se yon vwa, padon, kòmsi se fòje moun nan fòje vwa. Li bay yon langaj bandi. Li bay yon langaj bandi. Dakò. Egzakteman. Èske kounye a, lè w ap resevwa tout menas sa yo, ou pa gen dout sou konfrè lan ki te di w kenbe tèz kidnaping nan? Bon, mwen pa gen dout paske se de moun ke mwen fè konfyans. A tèl fen ki fè l te, m panse ke l te di m pou m kenbe tèz kidnapin nan, se paske se te kidnapin nan ki an vòg, sa te kapab yon mouvman de sansibilizasyon pou moun yo te kapab pote kontribisyon. Dcpj pa t fè pyès ankèt de pwoksimite, pa t tande moun ki ap travay nan antrepriz k ap kolabore avèk defen an? Non. Non, yo pa t fè sa. Antrepriz yo sou kont kiyès yo ye kounye a? Ou gen kontwòl yo? Bon, mwen fèmen, mwen fèmen klinik lan paske se te sèlman Mackendy ki te kapab fè l mache, klinik Bwavè la, paske pasyan yo pa konn vle lòt doktè travay pou yo. Malgre l konn anboche lòt jèn doktè pou travay, pasyan yo konn pa vle. Mwen oblije fèmen l. Bon, jiska dat se famasi a, mwen santi gon ti espwa sou li. Bon, byenke a distans, mwen gen sistèm an liy ke m kapab verifye kèk bagay. Se li menm omwen m gon ti espwa sou li paske ou konn peyi laba se peyi bil, tout bagay vini yon sèl kou. Ah, anfen, m pa wè sa pou m di. De timoun sou bra w, ou fèk sot antere mari w, jèn fi ke w ye, jounen jodi an, ki sipò ke w jwenn pou kapab vole o sekou timoun yo avèk egzijans èske gouvènman ameriken, èske se azil ou fè demann azil, nan ki stati w aktyèlman ak timoun sa yo Ozetazini? Bon, timoun yo yo menm yo te fèt laba, yo pa gen pwoblèm. Donk, se mwen menm ki sanse gen pwoblèm. Men ilè bri ke Doktè Mackendy te fè lòt envestisman e akote de klinik lan, famasi an, e ki kontwòl ou genyen de lòt envestisman asosye yo? Bon, pou m di w byen, mari m se te yon moun ki te trè dinamik. Sa k fè nou te fini pa panse pou n fè lòt biznis, se paske lè kowona vini, ou konnen se nan bouch pou moun al travay, yo te entèdi pou moun al travay, sa te vin fè ke nou te gen ti difikilte. Se sèlman famasi an ki te yon jan ap soutni nou. Epi, nan panse panse, l di fòk nou ta fè yon lòt bagay. Se prè ke nou toujou fè labank, avèk disiplin nou, bank toujou ofri nou kòb. Se prè ke nou toujou fè. Epi nou fini pa ap bat pou n fè lòt ti biznis pou n wè si n kapab kenbe. Paske gen anpil pasyan ki te konn vini ki oblije ap kite peyi a pou ensekirite, sa vle di pa vrèman gen yon rantabilite nan klinik la. Epi nou vin ap panse a lòt estrateji pou n kapab viv. Bon, depi nou te kòmanse avèk. Èske w santi ke gen des envestisman feu Mackendy Guerrier te fè e ki jounen jodi a e ou menm ou ta pral gen kontwòl yo, èske sa pa ta lye a la baz menas sa yo pou fè w kouri kite peyi a? Ou pa gen dout sou sa? Non, m pa gen dout paske lòt envestisman ke nou kòmanse fè a, nou potko nou potko ouvri l. Men nou te gen pou n te ouvri l 11 desanm. Bon, sa ka rive pa mechanste, paske gen anpil, gen de bagay ke m pa vle pale nan radyo, mwen jis kite yo, paske m konnen karma egziste. Mari m pa t nan politik, mari m sèl politik li se leve bonè, vin wè pasyan. Li pa t nan zanmi, cheve l se mwen ki fè l. Dakò. Sèt kesyon k te vle fè kwè ke Doktè Mackendy t ap fè fuit devan kidnaping nan, l al frape nan poto etsetera etsetera, pa t gen bagay sa a, li te rete nòmal, donk nou pa t kouri, pa t gen kouri vrèman. Bon, Bob, nou tèlman prepare lespri nou pou vèsyon kidnapin sa. Bon, mwen menm, m konn ap di mari m pou nou kite peyi a, li pa dakò. Sa m te toujou met nan tèt mwen, m di, si ta gon atanta k fèt, lè sa l ap konprann pou l kite peyi a. Sa vle di nou tèlman pre, menm konn ap pale l, nou tèlman nou premedite, nou predispoze nou, si tout fwa ta gon atak, pa t gen sa ditou. Machin nan te gentan la prè de, m kapab di 2 a 3 zè davans. Moun nan tèlman konnen, gen gon kamera nan klinik la ki bay sou lari an, li pa pake machin nan bò kamera, kote pou kamera wè. Machin nan te gentan la. Se pandan n ap deplase, machin nan fè yon ti bak sou nou, epi 2 jèn gason desann avèk gwo zam nan men yo, epi vini vè nou menm. Lè yo parèt, yo chak pran yon bò pòt, yo vin sou bò pa m nan. M di, mezanmi, kisa n gen ansanm avèk nou? Nou pa gen pwoblèm avèk moun. Epi l travèse, l al fè kouvèti pou lòt mesye, lòt nèg nan bò kote mari m. Epi li di, se ou menm ki doktè Guerrier Mackendy? Mari m di wi. Epi sa w tande a l tire valiz mwen nan machin nan, yo pa di m bay li, yo pa di m desann. Zam mari m nan machin nan, yo pa di bay li. Yo pa fouye machin nan, anyan li fin tire a, epi yo tou ale. Donk, si Lapolis Nasyonal, dcpj an patikilye, ap mennen yon ankèt ki plis pwofond otou de egzekisyon Doktè Mackendy a, ap gen angiy sou wòch, daprè ou menm? Oh wi, paske se yon konplo, se pa kidnapin ke li. Bon, yon konplo ki kapab vini de siksè nou, e mari m siksè a se pa kay dyab l ale l pran l, se disiplin li, pèfòmans li ki ba li l. Sakrifis pa dòmi, se yonn nan bagay ki plis fè jiska dat m pa janm geri, m gon sikatris a laj mwen, a laj de 32 zan, m gon sikatris m pa konn kilè l ap sòti nan mwen menm. Ah wi, sa se vrè, sa se vrè. Paske mari m fè anpil sakrifis pou kote nou sòti, malgre m tande aprè lanmò a te gen de gwoup de moun ki t al bay kalifikatif di nou pòv, m di wi, nou sòti nan klas ki ba, paske nou fè pakou a pye pou nou al lekòl. E mwen menm avè l nou te sanse gen menm istwa. Mwen rankontre avèk mari m se sou lakou inivèsite, mwen te nan ENIP, lekòl enfimyè la, li menm li te odonto. Donk nou pase mizè vrèman, men nou bay tèt nou disiplin pou nou wè si n a fonksyone malgre eta peyi a ye. Si yo tiye mari m, se pa paske l nan politik. Gen moun ki gentan di se fanm li te genyen, mari fanm nan tiye l. Mari m pa janm deplase san mwen. Moun ki konnen nou, konnen ke mari m pa janm deplase san mwen. Menm ke w wè l ale nan emisyon lè jedi, mwen toujou rete nan machin ap tann li. Nou toujou ansanm. Jou n pa ansanm, se ke se swa m vin akouche, oubyen m gen dwa al regle yon lòt bagay. M gen dwa nenpòt kote a, mari m toujou ap rele m, ap veye sou mwen. Pa afè sèt istwa di se fi ke l genyen, se manti. Yo bay plizyè koulè, yo bay plizyè vèsyon. Kòman sa ye pou timoun yo? Y al lekòl nòmalman? Jessica? Wi, yo ale lekòl, men dèfwa yo konn rete yo pa vle manje, sitou pi piti an. Wi, ki te vrèman konekte ak manman. Ki gen yon espri ki tèlman eveye. Dèfwa li konn rete li pa vle manje tout sa ke nou ba li, li di non li pa vle. Lè nou di kisa w vle, li di m vle papa m. Lè li nou gon kouzen nou, kouzen mari m alò, m di men papa w, li di non, se Mackendy Guerrier ke l vle. Sa vle di li konn non papa l trè byen. Se youn nan sikatris ke m gen a chak fwa timoun yo di m sa, se kòmsi se yon kout kouto mwen pran. Ça se comprend. Enben, an pe de mo, e konkou pou nou, lanse yon, ou gon apèl, ou gon mesaj ou vle fè pase briyèvman? Bon, mwen pa, mesaj ke m ta vle pase, jis avan ke m pase mesaj la, m te vle remèsye tou, e Madam Casseus Unibank, m te vle remèsye ADM Papillon ki te fè ke mwen jwenn kèlke pyès mwen atravè MSPP. Gen anpil lòt moun pou m ta remèsye men m pap sonje yo pou m ta remèsye yo, pou m pa fè gen diferans. Mwen salye tout moun nèt, tout moun nan dyaspora ki te mobilize, tout moun Ayiti, malgre mari m te gen ipokrit pami l, li te gen hèn, yo te rayi l san ke l pa t konnen paske l te nayif. Li te trè nayif, se te moun tout moun, men gen anpil moun tou ki te renmen l. Mwen salye yo, mwen di, mwen remèsye yo, mwen di yo mèsi anpil, anpil, anpil.